Ay, mi madre, se llenó la camioneta aquí ahora, un camión y demás, la Movie and Play. De Santiago. De Jarabacoa. Dice el moreno, película, película. Pipo, ¿cuántos nacionales haitianos en Play, mi gente? Miren ese camión totalmente lleno aquí en operativo que se está realizando en la ciudad de La Vega, Jarabacoa, Constanza. Vamos a contar la fila alemana aquí de último minuto. Han traído un camión lleno, lleno, llenito, la Movie and Play. Es un operativo migratorio a nivel nacional por orden del presidente Luis Abinader. Son como 50 haitianos que han traído aquí. Y eso le puso punto final a lo que es la guagua que estaba vacía, que ahora se va a llenar. Ay, Dios mío, mi gente. Imágenes exclusivas del quinto toque de queda del Wiu. Se llenó la camioneta, mi gente, de último minuto, operativo migratorio en todo el país. Souvan fwa, anpil nan nou ap kite Ayiti, swadizan nou gen yon zanmi nou, yon fanmi nou, an Repiblik Dominikèn, n ap kite Ayiti avèk anpil ògèy, avèk anpil emosyon, ki swadizan zanmi nou an, fanmi nou an ta di ke l ap byen pase an Repiblik Dominikèn. San ou menm ke ou pa pran okenn mezi nesesè pou al viv kay vwazen an. Lè ou rive, sa fè ou sibi tout koz, tout move tretman, tout sa ou pa t konn fè o nivo Ayiti, se yo menm ke ou pral fè. Bonjou, bonswa entènèt. Kòman nou ye? Repiblik Dominikèn se youn nan peyi ki gen anpil imigran ayisyen sè dènyè tan ki imigre souvan nan moman n ap pale an. Pa kont, depòtasyon yo pa sispann. Move tretman yo tou se pa pale. Pou m ale pi lwen ansanm avè w, Repiblik Dominikèn te menm sòti yon nòt pou menm lopital pa resevwa Ayisyen ki san papye, si e sèlman si se pa nan ka ijans. W ap konprann nan ki sitiyasyon frè n ak sè nou ye an Repiblik Dominikèn. An Repiblik Dominikèn, mwen konsidere l kòm yon peyi lòske yon Ayisyen w ap viv ilegal ladan l, pa gen diferans ant ou menm e yon animal, mwen oblije di l konsa, paske se konsa yo trete nou. Jounen jodi an, sa byen fè m mal lòske m wè yon Ayisyen parèy mwen ap viv an Repiblik Dominikèn, men li pa gen yon dokiman legal. Pa bliye Repiblik Dominikèn, li pa Ayiti. Li pa Pòtoprens nan Ayiti, li pa Okay, li pa Okap. Li s on peyi ke w imigre ladan. Ou sipoze pran dwa imigran w. Pa bliye Repiblik Dominikèn mete dè mezi nesesè lòske ou s on imigran w ap imigre nan peyi an. Ou sipoze fè demach sa yo pou si w vle viv tankou moun. Imajine w ou fè yon demann viza touris ki ka dire 3 a 6 mwa pou w vizite peyi an. Lè w ale nan peyi kay vwazen an, ou tou rale ti chèz ou, ou chita, ou di bon la a mwen m konfòtab, ban m tou ret viv. San ke ou pa pran tout mezi nesesè ke ki mande kòman pou yon imigran viv nan peyi an. La ou mete tèt ou nan yon difikilte parèy, ou pral viv yon sitiyasyon parèy kote ke ou pa t panse, ou pa t atann ak sa. Si ou fè yon demann viza touris, ou sipoze pran dwa touristik ou. Pa bliye, si w di ou fè yon demann viza touris, ou pral vizite, si w ta gen vizyon fè plis tan nan peyi an, gen demach pou sa zanmi m. Poukisa ou oblije ap fè tèt ou pase mizè san ke ou pa fè demach sa yo. Sa vin rann kont lavi ou toumante. Ou pap viv anpè, rezon an ou pa gen dokiman legal nan men w. Souvan fwa anpil nan nou ap kite Ayiti, swadizan nou gen yon zanmi nou, yon fanmi nou ki di ke lap byen pase an Repiblik Dominikèn, ki diferan pa rapò de vi wap mennen Ayiti an. Sè dènye tan an, anpil Ayisyen, Ayisyèn kite Ayiti, swadizan yo di ke an Ayiti genyen pwoblèm ensekirite. Se sou menm metòd sa a, Dominiken yo ale pou yo fè n pase mizè, pou yo pase nou anba pye e menm jwe avèk pèsonalite nou, antanke yon peyi ke n t ap okipe, nou fè pli de 20 tan ap okipe, pou m pa blese yo paske se youn nan mo yo pa vle tande lòske yon Ayisyen di Ayiti te konn okipe Repiblik Dominikèn. Nan tan lontan, yon Ayisyen te konn al travay an Repiblik Dominikèn, kòman yo te konn fè l? Repiblik Dominikèn gen dwa fè yon demand de 20 mil Ayisyen, de 10 mil Ayisyen pou vin travay. Kòman sa mach? 10 mil Ayisyen sa a yo fè demand pou li an, li gen yon nonb de jou pou l vin fè nan peyi an, ap travay, apre sa pou l tounen nan peyi l. Sa se konsa yo te konn fè l a lepòk. Peyi nou an tèlman vin ap pèdi valè, Repiblik Dominikèn vin pa mande yon kantite Ayisyen ankò pou vin travay ladan l, se wè l wè Ayisyen yo ap vide pil pa pakèt, e lè yo vide pil pa pakèt, yo pa retounen nan peyi yo ankò. La, peyi w lan kòmanse ap pran kou. Peyi w lan kòmanse ap pèdi valè l devan vwazen an. Nan dènye tan sa yo, yo sizestime ke gen pli de 1 milyon 700 mil Ayisyen k ap viv an Repiblik Dominikèn e majorite ladan yo pa gen okenn dokiman legal nan men yo pou yo viv an Repiblik Dominikèn. Ou te konn tande y ap pale de lave boutèy. Wi, ou te konn tande mo sa. Epi ou konnen gen anpil medam ayisyèn ki konn, ki al viv eksperyans lan. Se an Repiblik Dominikèn, yo vin konnen sa k rele lave boutèy lan. Majorite ladan yo, lè yo te Ayiti, yo te konn tande lave boutèy lan. Se pran, daprè yo, se pran yon kantite boutèy mete devan yo ap lave. Men non, lavi an pa t ap dous konsa. Lè yo rive an Repiblik Dominikèn, yo vin ap viv eksperyans lave boutèy lan, vin ap pèdi valè yo, Dominiken ap ranse avè yo, e menm betize yo pafwa konn pa peye yo. Ou menm zanmi m, ou gen dwa gen yon lide pou al viv an Repiblik Dominikèn. Mwen pa vin di w non pa al viv an Repiblik Dominikèn, lwen de la. Mwen pa vin di w tou, desizyon ke w ap pran pou kite Ayiti an, li pa bon. Non, se pa sa m vin di w. Men m vin di w, ou sipoze pran tout mezi nesesè yo pou al viv an Repiblik Dominikèn, paske Repiblik Dominikèn pa Ayiti. E lòske w rive an Repiblik Dominikèn, ou pa sou kont manman w, ou pa sou kont papa w, fò w redi pou manje. Èske zanmi fanmi ki te di ke pou vini an Repiblik Dominikèn nan, èske l fè yon plas travay pou ou deja? Se vre gen tout taktik ke nou anplwaye pou n antre an Repiblik Dominikèn san ke n pa itilize menm yon paspò, san ke n pa itilize menm yon kat elektoral. Aprè mwa kay ou vin avèk ti kòb pou peye an, èske si w pa jwenn travay ou gen yon sponsò k ap sponsorize w pou peye dezyèm mwa kay lan? E si yon twazyèm mwa ta antre toujou, kisa w ap fè? Poze tout kesyon sa yo avan w menm deside kite Ayiti pou al viv an Repiblik Dominikèn, paske Repiblik Dominikèn pa lakay ou. Move trètman sa yo lè m wè yon Ayisyen ap viv yo. Etap sa yo lòske m wè Ayisyen ap pase yo an Repiblik Dominikèn, franchman sa fè m mal. Wi sa fè m mal paske m s on Ayisyen tou. E si se mwen ki te ladan l, mwen santi sa t ap blese m. E se youn nan rezon ki m pa t ap menm tann yo depòte m ke m t ap tounen lakay mwen, kèlkeswa menm ke lakay pa bon. Wi lakay pa bon, men lè w lakay ou pi alèz. Wi lakay pa bon, lè w lakay, yon zanmi, yon fanmi ap fè w kado 25 goud pou manje. ki diferan pa rapò de Repiblik Dominikèn. Pase zanmi sa k ap di w vini an Repiblik Dominikèn nan, se si ke li ba w fè yon mwa, 2 mwa lakay li, men li p ap kite w fè 1 an. Kwè m si w vle, zanmi an ap gate anvan menm 5 mwa. Repiblik Dominikèn mete yon pakèt aksan nan moman an pou Ayisyen penetre lakay li. Tèlman yo pa dakò Ayisyen vini abite nan peyi an sè dènye tan an. Jodi an m vin di w ou menm, si w ta deside al viv an Repiblik Dominikèn, pran tout mezi nesesè yo. Fè tout sa w konnen ke pou viv tankou moun nan. Fè tout sa w konnen lè w rive nan peyi an, menm ke w pap alèz a 100 pousan, menm a 55 pousan, w ap gen yon vi ki stab. M swete ke videyo sa te itil ou. Si w chwazi rive jiske la nan videyo an, w ap gade l, se paske sa m ap di yo itil ou. Konsa tou gen zanmi w tou ki ta renmen tande sa m ap di an. Ou menm, m ap di w non pa kite chanèl lan san ke w pa abòne. M ap di w pa kite chanèl lan san ke w pa kite yon like. Pataje l, se youn nan mwayen pou ede tout zanmi, fanmi dekouvri tout bèl eksplikasyon m ap bay konsènan de kote Ayisyen ap imigre. Enfòme w de tout sa k ap pase nan mond lan. Ou menm, m ap mande w abòne, pataje. Se youn nan mwayen pou ede m avanse. Babay tout moun, tchaw, a la pwochèn.